Hello fancy baby m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon nouvo video ankò sou chanèl lan. E avan tou, m toujou di tout moun mèsi ki deja abòne avèk chanèl lan e ke moun ki poko abòne, mwen swete video sa se rezon ki fè ke ou pral abòne avèk Fancy Beauty. Jodi a nou ka wè tit video a sou chanèl lan, se ke mwen pral mezire pantalon ke m achte sou Fashion Nova pou nou, pou m ka di nou kòman m wè yo, si m renmen yo, si m pa renmen yo, tou sa. E m ka ba nou kèk ti ide. So, pou moun ki poko, avan tou m ap montre nou. Sa se pantalon yo, ok? Sa se pantalon yo. E m pral mezire l pou nou, pou m ka di nou kòman m wè yo e kòman yo ye sou mwen. Sa se premye pantalon ke m pral mezire pou nou. Jan nou ka wè. E mwen mete size 3 avan ke m esplike nou tout bagay. Mwen mete size 3 nan pantalon. Ya mes amours, sa se premye pantalon an ke m mezire pou nou. Jan nou ka wè pye an, nou ka wè pye an. Pye an vrèman nòmal. Sa se dèyè an. Jan m ka di nou, pantalon an m renmen l paske l pa gen zip. Mwen renmen pantalon ki gen ranje bouton devan. Paske dèfwa zip la konn gate, epi lè yo gen bouton an li kenbe w plis tan. Epi sa m wè de pantalon sa yo tou, se pantalon ki gen, ki e tay wo yo ye, se pa pantalon lè w pral chita, kilòt ou pral parèt. Epi twal la vrèman bèl, yo stretch. Epi lè n ap achte pantalon tou, m konseye nou, paske se pa tout moun ki gen menm gwosè ansanm avè mwen. M konseye nou al nan kòmantè yo anvan, se kòmantè yo k ap ba nou, se review yo k ap ba nou tout sa pantalon an gen ki bon avèk sa ki pa bon. Lè m t ap achte pantalon yo, se sou review m ale, m gade kòman yo ye, m ale sou YouTube tou, m gade moun. Yeah. Mes amours, sa se dezyèm pantalon an, ok? Dezyèm pantalon an sa ye. Nou ka wè. Pantalon sa gen pòch. Sa m te bliye di nou nan lòt la, premye pantalon an m te mezire an pa gen pòch, ok? Mwen pa renmen pantalon ki pa gen pòch. Se sa m rayi nan pantalon Fashion Nova yo, gen kèlke ladan yo ki pa gen pòch, gen gen pòch, gen ki pa gen pòch. Fò nou vrèman tcheke nan kòmantè yo epi al nan deskripsyon yo e pou nou ka wè, paske y ap di nou si l gen pòch avèk si l pa gen pòch. Mwen m achte l se paske mwen renmen pantalon an, m pa kè si l pa gen pòch ou pa, ok? Sa se dezyèm nan. Dezyèm nan gen pòch, epi pye an tou nou ka wè, pye an pa long menm jan lòt la, pantalon sa rele ankle jeans, son bagay konsa, paske nou wè kòman pye an vin tonbe la. On bèl pantalon li ye tou, kòm nou ka wè l sou mwen. Li vrèman nice. Epi pantalon sa vini nan Fashion Nova, but li pa make, li vini nan Fashion Nova, men li pa make Fashion Nova. Li pote yon lòt non, m pa konnen si se yon lòt, si se yon lòt konpayi yo gen, yo afilye avè yo, tout sa. But li vrèman bèl, yon bèl pantalon. Mwen renmen l paske l gen pòch, epi koulè lan. Pou m byen di nou, m se yon moun ki pa renmen pantalon ki chire, bagay si sela. M plis renmen pantalon sa yo. Lè konsa m santi ke m achte mwatye pantalon, kòb mwen an gaspiye. M renmen lè pantalon an pa gen chire ladan l. M renmen lè pantalon m konsa vrèman senp. Ok, sa se dezyèm pantalon an. Pantalon yo vrèman bèl. Yo se twazyèm pantalon an, mes amours. Sa se twazyèm nan. Pantalon sa, sa k fè m renmen l plis ke lòt yo, m renmen koulè a. M renmen lè pantalon an gen yon koulè ble ki fonse. Sa gen zip tou. Pantalon sa gen zip, men li pa gen pòch. E fake pòch. Sa vle di, fè trè atansyon lè n ap achte pantalon yo. Al gade deskripsyon yo pou n gade sa k gen pòch yo avèk sa k pa gen pòch yo. Ok, sa vle di pantalon sa yo m sot mezire la yo, yo vrèman stretch. Nou ka wè pye an tou, pye vrèman nice, pye yo ki skinny, and then yo vrèman stretch. M pa renmen achte pantalon ki gen twal di yo tou. Ok, nou ka wè e bèl pantalon yo ye. Lè n ap order, gade review yo, bagay sa yo, epi n ap wè. Mwen renmen yo, m pa renmen pantalon chè. Sa se dènye pantalon an. Sa se dènye pantalon an, mes amours. Sa se menm jan avèk premye an, but sa li menm li gen yon bleu, li gen koulè bleu ciel, li pa menm jan avèk lòt lan. Ok, sa gen koulè bleu ciel. M ap montre nou. Se toujou menm nan, but sa gen koulè bleu ciel. Sa te gen koulè pi fonse, but se menm pantalon an. Nou ka wè, se menm pantalon an, but yo gen koulè diferan. Ok? Jan m ka di nou ankò, sa san pòch. Sa pa gen pòch. Men se yon pantalon ki wo senti li ye. Nou ka wè. Nou ka wè jis kote senti a rive, but li vrèman ranmase dèyè. M mete size 3. M mete size 3. Paske mwen yo kòmanse avèk size pantalon yo depi sou 0. Ok? Lontan m te konn met size 0, kounye a m pa met size 0 ankò, m mete size 3. Ok, nou ka wè size la, m te gentan montre nou lòt pantalon an. Yo vrèman bèl. Yo vrèman nice pantalon. Swiv kòmantè yo, toujou swiv kòmantè yo. Depi n ap achte yon bagay, Avan ke nou achte nan nenpòt sit lan, ale nan kòmantè yo, li kòmantè yo, kòmantè ki ni sa k bon ni sa k pa bon, epi n ap tire, n ap tire sa nou vle an ladan li. Li kòmantè ni sa k bon ni sa k pa bon, epi n ap wè kijan pou nou achte sou tip de twal lan, tout sa. Jan m di nou, pantalon sa m chwazi yo. Gen tout kalite pantalon sou Fashion Nova. But sa m achte yo, mwen menm m ka di nou ke yo vrèman bon. Twal yo bon, epi yo vrèman kenbe fòm ou. Yo vrèman vrèman kenbe w. Epi senti yo, senti yo se sèl fo pòch yo genyen, ok? Se tout sa m, san m p ap bliye di nou joyeux Noël mes amours, ok? Joyeux Noël, m swete ke tout moun pase yon bon Noël avèk fanmi yo, zanmi yo, e ke nou pase yon trè bòn ane tou. M di nou sa davans, ok? Mwen renmen nou anpil. Pa bliye ban m yon like, kòmante epi share videyo a, ok mes amours? Mwen renmen nou anpil. Joyeux Noël.